Pafwa se lè w gen bon moun nan vi w, ou vin ap gade sa w te panse ki defo a. Se pa sa ditou. Poutan se kalite yo te ye. Ey, ou menm k ap gade videyo sa, si se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, gon gwo benediksyon ki pral tonbe sou ou. Paske chak videyo se lò. Abòne pou w toujou rete konekte ak chanèl sa. Mèsi. Ann al nan videyo. Pi gwo richès nou ka bay relasyon an se lè nou tou de ap batay pou relasyon an rete soude. Efò yo ap fèt lè de kote. Pafwa se lè w gen bon moun nan vi w, ou vin ap gade sa w te panse ki defo a. Se pa sa ditou. Poutan se kalite yo te ye. Se pandan w nan nouvo relasyon sa w ap wè si w t al chanje. Se pi gwo erè ou t ap fè nan vi w. Lè yon moun deside ou, pa gen anyen ki ka fè l gen menm lanmou li te gen oparavan pou ou. Menm si l padone w, men lanmou an p ap janm menm jan. San konfyans nou mèt kraze relasyon an. Paske se kòve n ap fè. Nou p ap ka kenbe, se sanblan n ap fè. Pito nou kraze l, pa kite l kraze pou kò l. Paske l ka kraze mal. Avan w chèche lanmou, pito w chèche respè. Paske p ap janm gen lanmou kote ki pa gen respè. Yon relasyon san kominikasyon se tankou yon machin k ap desann mòn Pilboro san fren. Pa janm pè pèdi yon moun ki pa ere dèske w nan vi l. Depi moun nan moutre w li ka viv san ou, fò w moutre ou te fèt san li tou. Sispann jije koup lòt moun, sa p ap itil ou anyen, jere koup pa w la, se li ki pou ou. Depi w pè renmen ankò, w ap vin oblije al asepte vye lanmou bò katredal. W ap vin viv yon vi ki pa ere, e lè sa w ap nan gwo difikilte. Men pa bliye, si lapli ka kontinye tonbe, li ka fè dlo neye. Pa janm bliye sa, renmen moun ki renmen w e viv ak moun ki ka viv avè w. Mwen renmen w anpil. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo. Mèsi.